Anpil moun ap joure, oh wi medya pa poste, pa poste Roody Roodboy. Roody Roodboy pa fè anyen. Roody Roodboy al jwe sou rès moun. E pa fòs lage Roody Roodboy pou kont li la. Anpil moun ap joure, oh wi medya pa poste, pa poste Roody Roodboy. Roody Roodboy pa fè anyen. Roody Roodboy al jwe sou rès moun. E pa fòs lage Roody Roodboy pou kont li la. Lage Roody Roodboy pou kont li, m wè si l ka plenn pou kont li. Te gon gwo atis avèk Roody Roodboy wi. Te gon gwo atis ki kanpe avèk Roody Roodboy wi. E pa Roody Roodboy ki plen kote l t al jwe a non. M wè tout moun ap plenyen, oh yo pa poste Roody Roodboy. E pa Roody Roodboy ki plenn. Roody goute, Roody goute, Roody goute, ah Roody pa fè anyen, Roody goute. E goute Roody goute. E pa Roody ki met moun yo deyò. Ok? Mete granmoun sou nou, lè nèg ap voye moute, ap ranse gen 2 300 dola nan men yo, nou menm nou fou. Roody goute paske l te la. Men papa, se pa Roody ki mennen moun sa yo. Roody fè Zenith deja? Roody fè Afrik, Japon, Nouvèl Kaledoni? Roody jwe kote sa yo deja la? Roody fè Afrik deja? Roody konn Japon? E sèl vye a Mazura kanni wi Roody jwe ladann nan New York City la. Ki kote Roody konn ankò la? Wi, yon gwo atis. Misye tap jwe avèk yon gwo atis. Nèg la tou pran ti priz li. Kounye la ou te ka lage tout imaj la tou apa. Tout imaj pran bèl li la. Bon kounye la bon ou te ka pran vye Bob Kayou. Bon la bon tande byen wi. Bon la ou te ka pran vye Bob Kayou ou pwograme la Montréal avèk nèg sa la. Bob Kayou tap fè moun tou wi. E pa moun Bob Kayou ye. Se pa moun Bob Kayou yo ye. Se pa moun Roody yo ye. Men Roody gon grenn chans. Yo konn mizik Roody. Roody pase bèl. Men afè tout moun ap voye moute. Oh wi Roody kraze Montréal. Roody ki nan kisa Roody kraze Montréal la la? Ki bò Roody kraze Montréal la la? Ki bò? Ki bò? Ki bò? M ta renmen konnen oh wi Roody, oh Roody kraze Montréal. Nan kisa Roody kraze Montréal la la? Fè Roody vin jwe pou kont li la. Fè Roody vin jwe pou kont li la pou wè kisa l ka kraze. Lage Roody pou kont lan, lage Roody pou kont lan nan Mazura. Bon, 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 bon m pran vi a Mazura. Lage Roody Roodboy nan vi a Mazura. Pou wè si Roody Roodboy ka ple a Mazura. Lage vye Roody Roodboy pou wè si l ka ple a Mazura. Kounye a wè tout moun ap pale anpil. Oh wi Roody Roodboy, Roody Roodboy se sa Roody Roodboy fè li pa fè anyen. Li pa fè anyen. Te gon gwo atis. Te gon gwo atis, misye goute. Misye fè yon bèl show. Donk, depi l bon, m di l bon. Ah, ki bò sa? Yon vye vès sou malpwòpte a l te byen. Nan kisa ou te byen prezante a la? Li degaje l. M pa ka egri, m pa ka egri Roody. Kote m jwe, Roody pa p janm jwe la. Roody fè lifou. Roody konn Afrik. Roody konn Japon, Roody jwe kote sa yo deja. Bon kounya m pral egri vye Roody. Nan kisa m pral egri Roody Roodboy la la? Kote Roody jwe? Ki bò Roody fè? Hein? Ki kote Roody fè? Roody fè America Got Talent? Nan kisa m pral egri moun nan biznis sa la? Roody gen kòb pase m? Roody yon vye pòv k ap pase krèm sou li. Roody gen kòb pase m? Roody gen kòb pase m? Fè m konnen pou m ta rayi Roody. Fòk Roody ta gen kòb pase m. Roody son vye pòv an sante li ye kap degajel podyab. Kòmsi depi se yon gen vye malerèz nan men w ki kòb ou ka genyen. Roody gon vye malerèz ki pap travay. A vle di Roody la se nan eskont li antre wi. Lè w gon vye malerèz ki pa gen rele pa gen reponn e ou kap bwase pou degaje w. Kòmsi Roody se nan sabotay li ye wi. Roody Roodboy nan sabotay li ye. Ou gon vye malerèz ki pap travay. Se ansyen fanm Tony Mix wi. M janm bay manti nan vi m mwen menm. Fanm Roody a se ansyen fanm Tony Mix li ye. Ou gon vye malerèz ki pap travay. Roody Roodboy nan sabotay li ye. Kòmsi depi w wè gason ye, ou gon vye fanm ki ap leve lou ap leve lejè. E kòmsi se ti sa w ap fè l ap tann. E nan sabotay ou ye wi. Tout sa w fè l pase wi. Gon pakèt nèg la nan sabotay yo ye. Gon pakèt atis la. Tony Mix nan sabotay wi. Gon pakèt atis la nan sabotay yo ye frè. Nèg yo, nèg yo, ou nan pran malerèz ka poze zong ki pa vle fè kòb, ki pap travay. E nan sabotay ou ye. Gon pakèt atis la nan sabotay nèg yo ye. Chita pran malerèz pou bèl fòm. Gon pakèt nèg la papa. E nan sabotay nèg yo ye. E pran malerèz pou bèl fòm. Nèg yo ti pòv, vye pòv an sante k ap mache sou moun k ap ranse. Konbyen kòb djaz fè monchè? Konbyen kòb yon nèg nan djaz fè? Konbyen kòb yon nèg nan djaz fè la? On nèg ou ka jwe, ou ka jwe la pou 2, 3 mil dola. Hein, manti m fè? Manti m fè? E pa manti m fè. E pa m ka nèg sa yo, men se pa manti m fè. Men nèg sa yo se nan sabotay nèg yo ye. Se sabotay. Depi w gon malerèz nan sabotay, li toujou bezwen kòb. E nan sabotay ou ye frè m. Depi w gon vye fanm ki ap leve, ou p ap leve lejè. Depi w gon vye malerèz la frè m, e nan sabotay ou ye wi papa. Li p ap leve lou, li p ap leve lejè. E ou k pou achte televizyon, e ou k pou achte tout bagay, e ou k pou fè tout bagay. E nan sabotay ou ye. Atis ayisyen kisa, nan kisa w pral pwoteje atis ayisyen la? Kisa yo fè? Kisa atis ayisyen yo fè la ou konnen la pral pwoteje yo la? Kote atis ayisyen yo jwe? Kibò nou jwe? Kibò nèg yo jwe? Konbyen kòb nèg yo fè? Kibò atis nou yo jwe? Kote yo fè? Ki kòb kote yo jwe kote yo fè? Kounye a y ap pale w de moun la pou la ou nan vye Guy Wewe fatra, y ap pale w de moun la ou nan vye Guy Wewe. Sajès nèt ale. Ouvè kò w kale kò w. Soukaina. Kounye a y ap pale w de atis kounye a ou nan Roody. Bon kounye a la, bon kounye a la. Pou yon moun ouvè djòl li kay mwen m tande l di Roody entènasyonal. Nan kisa Roody entènasyonal la la? Roody vin jwe lakay mwen la Montréal la Roody entènasyonal. On nèg a laj nou poko fè Lifou, ou poko fè Japon, ou poko fè Afrik, ou poko fè Nouméa, ou rele tèt ou atis. Menm la vye Zenith ou poko jwe. Menm la vye Zenith m ap pise. M pa menm sou jwe ankò. Nou pa menm kite mizik. Nou pa menm kite mizik. Èske n fè bagay pase m? Tout ti chen k ap ranse yo la, lè nèg sa echwe nan mizik sesi sela, kisa n fè pase m? Kote n jwe pase m? Kote n jwe pase m? Tout nèg k ap ranse yo la kote yo jwe pase m? Nou pa fè Afrik, nou pa fè Lifou, nou pa fè Japon, nou pa fè Nouméa, hein? Nou pa fè Nouvèl Kaledoni, hein? Koman kote n jwe pase m la mwen m pral pè nou la mwen? Hein? Bon kiyès m pral pè la? Se mwen k jwe pi lwen nan biznis la wi. Kiyès m pral, bon, bon kiyès m pral pè nan biznis sa la? Mwen yon pakèt bann ti atis la k fèk parèt, fèk sou moun, ou konn sa m di nèg sa yo fèk sou moun. Lè nèg sa yo t ap mande pase mizè Ayiti, m gentan nan peyi sa, m ap achte kay. Lè m ap gad atis sa yo k ap pase mizè, k ap pase mizè an Ayiti, m gentan Miami, Miami la m ap achte kay. Bon kounya se vye nèg sa yo gen foli, gen foli frekan, oh ya, nan kisa ap pede, nan kisa nap pede la mesye? Nou atis nou pa gen kay, nou pa gen yon bon machin, nou pa gen menm yon bon fanm nou pa gen. Gen atis la, gen atis la si, gen atis la, si Biden di la lap bay kòb, gen nèg la ki paka mennen fanm yo al pran kòb. Si Biden ta kanpe la li di tout atis la rale madanm nou la vin pran kòb Washington, gon pakèt nèg la kap nan mawon. Gon pakèt atis la kap kouri wi. Yo, yo, kote yo prale? Gon pakèt nèg la, madanm yo menm nan pòt la yo pa ka pase non. Bon, gon pakèt, bon kounye a la ou ta di Baky, ou ta di Baky li ap bay kòb Washington. Baky, Baky gon gwo tou. Vye Baky popilè machann krèm sa. Baky gon vye baka la West Palm Beach la. Si yo ta di Baky la, yap bay kòb, yap bay kòb Washington, Baky mawon. Men la, kòmsi si Biden ta kanpe la li di tout atis rapè ann moute Washington la, rale madanm nou vini. Men fòl fanm nan bèl. E pa de nèg la kap nan kouri, e pa de nèg la kap nan mawon non. Ou poko janm wè fanm Baky a, men li gon ti bon l mache avèl, men fanm kap peye videyo pou li, fanm kap achte tenis pou li a, son gwo manman wi. Fanm Baky kap achte tenis pou li a la, son gwo manman li ye wi, menm nan pòt li pa ka pase non. Ala koze pa, ala koze. Kounye a ou ta di nèg sa yo vin a madanm yo la, kouri. Kounye a ou ta di nèg sa yo la, Washington, tout nèg vin a madanm yo, vin a lwa Biden, nèg yo mawon. Gen nèg la, gen nèg la e ti fanm deyò ta prale wi. Oubyen gen nèg la e fanm yo tap prete. Gen nèg tap kite madanm yo lakay. Mwen m tounen boule m ansann. M ta fout Biden 4000 fanm. Si Biden ta fè frekan l mande sa la, m ta fout li 4000 fanm. Byen bèl, byen kanpe. Si sa ta fèt papa, m ta prale 4000 fanm la, m lage nan figi Biden la. Gwo koze. Antouka, manman pitit. Kounye la, gen nèg la k t ap rele sou Karina la. Gen nèg ki t ap di sou Karina ann ale wi. Ban m prete w pou yon jou wi. Gen nèg la k ap di sou Kaïda chéri, ban m prete w pou yon jou non pou m di madanm mwen. Ou mèt di sa w vle frè m sou Kaïna gen kraze sou li. Ou mèt di sa w vle la papa, sou Kaïna gen kraze sou li wi, men san mekòp tou papa, ou genlè pa vle kraze tou wi, men a mekòp papa w ap kraze byen gra. Antouka m ale papa, live sa ka gen, live sa ka gen mouri, ka gen mouri nan live sa m ale tande. Ka gen mouri anba live sa aswè a la wi. Antouka manman pitit mare vant e sou Kaïna sa afè pa mwen, ay kè m, ay moun pa m, ay baz mwen afè pa m. M ka trip avè l jan m vle, m ka fè sa m vle avè l jan m vle ok. Ay moun pa m, ay baz mwen afè pa m. Antouka manman pitit mare vant e. Antouka e pa de kriye, e pa de kriye k t ap gen. E pa de kriye k t ap gen non. Bon kounye a la, ou ta pran fanm tankou Gaby la. Yo di y ap bay kòb Washington. Kounye a pou se Gaby ki ta fè w pran 10 000 dola. Ou tout a ti kòb sa. Kounye a mwen gade chak nèg mwen rale yon bèl fanm mennen Washington la pou al wè Biden la. Bon kounye a imajine w kounye a se vye Gaby ou gen dèyè bò la. Kounye a ou ta mennen Gaby anlè sa la. Kounye a. Kounye a la papa, ou rale Gaby la. Lanmò dwat wi. Mwen wè timoun ap kouri pa vle manje, sa kap manje tout manje yo, yap niche asyèt, yo wè yo wè dyab la. Mwen menm nan rèv pam, m te renmen wè Gaby bò katrè di maten. Ni Gaby ni Djoulie, m ta renmen wè medam sa yo katrè di maten. Oubyen senkè di maten, san mekòp, lè yo fin leve la, kounye a bave nan dyòl yo, deboul si yo plen kaka, kounye a, kounye a, kounye a pou wè baka sa yo dèyè do la, kounye a, ou ka tou kouri wi. Kounye a, imajine w la kounye a, ou fin dòmi avèk Gaby cho la, ou fon de vye kraze sou sa, kounye a l fatige, l ap dòmi, dyòl li ap bay bave tou, l ap bay ti sant tou, kounye a la, ou pran sa yo la mete dèyè do la papa, ou ka kouri wi. Kounye a ou rale vye Djoulie dyòl pa bon sa la. Ou mete Djoulie dèyè do la. Humm. Kounye a ou rale Djoulie bò 4 è di maten la. Ou lage Djoulie dèyè do frè. Kounye a lè w leve bò 4. Mesye m al gad basket mwen tande ok. E kounye a mwen basket la la 84. M ale tande. M renmen nou anpil. Rockstar peyi a. Antouka yo rele m Jimmy.